Se la m t ap tann nou an. Le lion de la tribu de Juda est de retour. Sa w di la bòdè? Sa w tande a, samdi 3 janvye 2026, Ann Pale Rara ap prezante nou Gwo Lobo Live nan Kalakou. Wi, samdi 3 janvye, depi l fè 6 è nan apremidi, Kalakou pral chofe! Bèl kout tanbou, bèl kout baddoum, bèl amoni pral fè mi kala w. Vin kore kilti lakay! L'admission est fixée à 150 goud. Oh! Tout bann rara sa yo pou 150 goud sèlman? Ebyen sa son bouyon konnen men. M ap fè n sezi! Maestro Tirani ap sou sòl la, Samba Fortuné ap sou sòl la, Dony di kiyès l ap voye pou li. Mete nou fre, fò n aranje n. Monchè, fò aranje w, machè, fò konfòme w. Pa bliye, pwogram sa patwone pa Saint Philippe Multiservice, Ronald Saint Auto, Marenn Kerline Prévost, Renel Laporte, Patience Bouti, Zao Communication, Enjenyè Roussan, Gérald Flérantin, Solidarité Zanmi Lakay. Pou plis enfòmasyon, rele nou nan 40 82 11 54, 36 70 66 84. Pa mache ak ti bòl, ap gen bouyon pou tout moun. Flanbo a nan men nou, vole pou pran l. Vole pou pran l. Sandal fann sòtèy sa, m te pale w wi.